Bonjou, bonswa entènèt, byenveni sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Nan videyo sa, nou pral montre ou kòman ou kapab swap kripto sou Trust Wallet. Ok? Kòman pou swap kripto sou Trust Wallet. Ok? N ap gade ekran telefòn mwen la, mwen gen Trust Wallet, ki se wallet ke m use lan. Ban m antoure l pou nou, si m kapab avèk penso a. Men li. M ap moute sou Trust Wallet mwen. Yon fwa ke mwen moute sou Trust Wallet mwen, n ap wè l parèt nwa paske se modepas mwen ke m ap antre. Yon fwa ke m rive sou kont lan, n ap wè nan pati anba, yon kote ki make Dex. Se nan kote ki make Dex la, n ap ka swap kripto nou genyen an an yon lòt kripto. N ap klike sou li. N ap wè sèvis swap la. La a, mwen gen 2 kripto. Mwen gen BNB Binance Coin. Mwen gen lòt BNB ankò. Sa vle di m ap swap kripto sa nan yon lòt kripto. Pa egzanp, si m bezwen chanje kripto m genyen, pa egzanp, si m gen yon lòt kripto, pa egzanp, m ta gen, m fè rechèch yon kripto, Cosmos. N ap tann yon ti tan. Pa egzanp, mwen gen kripto sa ki se Binance Peg Cosmos. Mwen gen Atom. Ok, pa egzanp, mwen gen Atom. Mwen bezwen swap Atom nan an BNB. Ok. Sa vle di si mwen gen yon kripto m genyen an, mwen, pa egzanp, mwen gen 20 dola oubyen 50 dola oubyen 100 dola sou, nan Atom, m bezwen swap Atom nan an BNB, sa vle di m bezwen envesti nan lòt kripto monè. Pa egzanp, mwen gen Ethereum, m bezwen, men Ethereum m genyen, m bezwen echanje l an Bitcoin, oubyen Ethereum mwen genyen, m bezwen echanje l an Cosmos, Ethereum mwen genyen, m bezwen echanje l an VeChain, Ethereum mwen genyen, oubyen Atom mwen genyen, m bezwen chanje l an BNB, oubyen whatever a. Pa egzanp, si se BNB m te genyen, m te bezwen chanje l an Atom, m t ap peze sa. Ou wè BNB a vin pase anlè, Atom li vin pase anba. Ok? Kripto w genyen an, ou bezwen chanje l an lòt kripto, oubyen sa rele sèvis, sa rele swapping, sèvis la, ou swap li, ok? La, w ap met kantite BNB w ap swap la, pa egzanp, m ap swap, se yon egzanp, m pa fè l vre, paske m pa gen BNB sou account Trust Wallet mwen, m te vle fè demonstrasyon pou nou. Pa egzanp, m ap swap 50 dola BNB, ok, an Atom. Men ki kantite a, e y ap bon kantite ke m ap resevwa. Ok, la n ap wè sòl BNB mwen 0. Ok, e sa fè ke m t ap just ekri montan an la, m t ap tou wè kantite m t ap resevwa an Atom. Ok. Ok. Sèvis swapping nan, ok. N ap gade, yo di w on BNB, si w al nan pati 50%, on BNB egal a 28 Atom. Ok, on BNB egal a 28 Atom. Si w al nan pati 25% an, n ap wè on BNB egal a 28 toujou Atom, 100%. Ok. Apre sa, yon fwa ke m fin mete kantite m ap swap la, e m peze swap, efektivman, m ap konfime, efektivman, m ap swap, m echanje kripto a nan lòt kripto. La pou nou wè echanj, pa egzanp, mwen gen Bitcoin, BTCB, se swap li an USD, men pri a, mwen ekri montan an. Epi tou, mwen peze achte BTCB, sa vle di, m echanje Bitcoin an USD. Byen, ok. Se e sa m te vle montre nou sou Trust Wallet. N ap gade nan moman la, Bitcoin nan 40 000 dola. Bitcoin nan pase a 40 000 dola. Lòt lendi, si Dye ve, Bitcoin ka pase a 45 000 ou 50 000. Selon avi pa m. Ok, n ap gade nan moman la, yon BNB vo 367 dola. E BNB ap moute, nou gen Polkadot la gate a 24 dola. Ok, et cetera, et cetera. Ka enskri nan ti Cosmos la a 12 dola. Ka VeChain nan 0.1 santim. Ka kòmsi envesti nan kripto sa yo. Ok, videyo a p ap twò long, m te vle montre nou jis kòman pou nou swap. crypto sou Trust Wallet. Mèsi, pa bliye, chanèl sa, chanèl ki pale de crypto money avèk trading. Pa bliye fè jès la, bay videyo a like, pataje l pou lòt zanmi yo, pou yo ka konprann. E si w gen kesyon, pa bliye poze nan espas kòmantè a. E ekri m sou email lan, n ap wè nan deskripsyon chanèl la, n ap wè email mwen ladan, ekri m sou email la pou plis enfo. Ok, mèsi. N ap tann nou pou yon pwochèn videyo.